E salut tout moun, jodi a m pral prezante nou yon pwogram m panse anpil moun konnen ki se Filmora. M pral montre nou kòman nou ka retire filigram ki vini aprè videyo a lè nou fin anrejistre l. M pral montre nou kijan nou ka retire l. Se yon bagay ki trè fasil, ki trè senp. Epi m ap mete kle yo avèk email la nan deskripsyon videyo a pou nou ka jwenn li, pou nou ka mete l. Se yon bagay ki trè fasil. N ap monte, sa se m gen, m te deja gen li ki enstale e m t ap travay yon videyo, m monte sou li la. Ya, m ap kite l fon ti lanse. Ya, la nou gade nou wè m gon videyo ki t ap travay. Nou gon videyo ki t ap travay, men li. Ya. E videyo sa m t ap travay, epi m pral montre nou la. La, ou ka fè tout bagay sou li la. M te jis vle montre nou kijan nou ka retire l sou li. Se yon bagay ki trè senp, trè, trè, trè senp. Nou ale kote pa m nan espanyòl, ale nan, n ap koute li la, n ap gade nan ti dènye pwent lan. La, konsa, n ap klike sou li. Avan tou, lè nou ap anrejistre l, fòk nou make sure ke nou dekonekte entènèt la avan. La, dekonekte l. M ap mete l sou mod avyon. Paske depi nou pa te dekonekte l, m ap montre nou avan sa l ap fè m nan, pou nou ka panse, pou nou pa panse se manti m ap ban nou la, pou wè m peze sou li. M klike sou li paske m kite entènèt mwen konekte, nou wè logo wifi a konekte la. E la, tann, la. Nou wè li pa ban m okenn opsyon kote pou m mete l, nou wè li make se achte pou m achte l, epi m ap peye l pa PayPal, la. M pral dekonekte entènèt la, apre sa n ap wè sa l ap ban m. Paske gen anpil moun k ap plenyen pou sa, yo bezwen konn kijan pou yo retire bagay film a lè l parèt dèyè a, li pa bèl vrèman. Ya, la, m dekonekte wifi a. M dekonekte wifi a la. Ou wè, anrejistre, m anrejistre videyo. La pou sa l te ban m nan, e pa menm bagay la l ap ban m. La. La, li ban m la, li ban m la, li ban m posiblite pou m pral make rejistre. La, m pral kite email la pou nou. Ou wè la m mete l, la m mete, sa e pa email la. E a se yon bagay m te deja gen ki kopye, m mete l. La, kote nou wè m pral met email la anba videyo a nan deskripsyon an pou nou. Epi la n ap jwenn clave a. Clave a li pi long, e la n ap mete l. Make sure ke nou mete l byen, apre sa lè nou fin fè l, n ap fè anrejistre, epi n ap wè videyo a pa gen okenn filigram ki make dèyè. Depi nou fin mete l la, ki la nou mete l, epi la nou pral mete l la tou, epi n ap fè anrejistre. La m poko anrejistre l, epi li pa, e sa k fè li pa tou monte. Paske m pa gen kopye sou laptop la, epi lè nou fini, nou ap jwenn tout bagay anfòm, anfòm. M panse nou ap renmen videyo a. Si nou renmen l, epi la kite kòmantè pou mwen di ke nou renmen videyo a. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.